Gwo nouvèl nan peyi e Repiblik Dominikèn, jodi a la nou vin pataje enfòmasyon ansanm avèk konpatriyòt ayisyen, depi se ayisyen ke ou ye ou dwa tande enfòmasyon ke nou pral pataje la ansanm avèw. Afè minis afè etranje nan peyi e Repiblik Dominikèn, Roberto Alvarez fè konnen ke ebyen la yo pa pran kenn lòd nan men òganizasyon Nasyon Zini, mwen pral baw detay kisa misye di Nasyon Zini medam di mesye. Pou ayisyen kap mande nouvèl imigran an èske sim pat gen yon estati legal nan peyi repiblik dominikèn mwen genyen paspò mwen genyen kat elektoral èske m kapab jwenn yon estati legal ebyen nou pral baw detay sou sa pou moun ki nan difikilte moun kap ekrim sou Nouvèl imigran ebyen enfo yo sou Facebook gen anpil moun kap di konsa ke èske m pa fè yo repons mwen ekri anpil nan nou paske sa ke mwen di nan enfòmasyon m pataje ansanm avèk nou yo se yo nou retounen mande m sou Facebook ankò nan yon lòt bò medam di mesye nap fout kout pye nan peyi Dayiti kote ebyen tansyon an moute wo peyi Repiblik Dominikèn ap fè gwo lajan ansanm avèk ebyen peyi Dayiti ebyen. E konpatriyòt ayisyen nou yo gwo chabrak nan peyi Dayiti yo kap peye 15 mil dola ameriken pou yo pran yon elikoptè rantre ebyen sou sòl Repiblik Dominikèn lan. Lè map gade mwen wè sòlda dominiken ki ap charye moun soti Ayiti pou rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn, nèg yo fin kraze peyi sa epi sa w tande a ebyen moun ki gen gwo lajan yo wap peye 15 mil dola ameriken epi sa w tande a gen kade ti malere nan peyi Dayiti kap mouri anba grangou nèg sa yo fin kraze peyi sa epi nèg yo ap bake pou antre ebyen nan peyi e repiblik dominikèn nou pwal pataje kèk imaj ansanm avèw kijan sa te ye ebyen kijan nèg yo ap vòltije kite peyi a. Nan yon lòt bò nou dwa fè tout ayisyen ki ap tande ebyen nouvèl imigran dwa tande ebyen enfòmasyon sa ou menm ki ap viv nan peyi repiblik dominikèn ou te rantre nan peyi Repiblik Dominikèn ilegal, ebyen sa ap genyen ebyen yon enpak sou ou menm ki ta anvi patisipe ebyen nan plan an kote ke yap renouvle ebyen anpil ayisyen ki ap travay ebyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Nou pral baw plis detay sou sa ebyen direksyon imigrasyon ebyen e la ap travay serye ansanm avèk konpatriyòt ayisyen ki genyen patwon ki ap travay ebyen nan peyi e Repiblik Dominikèn. Dosye Guy Philippe, anpil moun pa dakò ebyen pou Guy Philippe ebyen prezidan peyi Dayiti poul kapab mete ebyen lòd nan dezòd nan peyi Dayiti. Nou pral rale yon gwo pwen sou sa ansanm avèk e konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan 4 kwen mond lan. Byen rapid e nou tounen nan kad enfòmasyon medam ti mesye kote ke nou pral pataje ebyen ansanm avèk e konpatriyòt ayisyen ki ap viv nan 4 kwen mond lan ebyen depi ke se ayisyen ke ou ye ou dwa tande ebyen enfòmasyon ke nou pral pataje la ansanm avèw sitou ayisyen ki ap viv nan peyi e repiblik dominikèn ki ilegal medam ti mesye ayisyen ki bezwen renouvle ebyen rezidans yo ki bezwen renouvle ebyen papye ebyen imigrasyon te bay yo a anpil moun ap fè gwo kè sote, yo fè konnen ke si yo menm yo ale rantre nan lakou e Repiblik Dominikèn nan kapital ebyen Santo Domingo nan direksyon jeneral imigrasyon e pou yo al renouvle ebyen dokiman sa ò imigrasyon ka pran yo. Nou pwal pale ansanm avèw ou menm ki fenk e ap tande enfòmasyon sa yo nap pataje la ansanm avèw se rale ti chèz baw ou menm ki poko abòne ansanm avèk paj sa abòne ansanm avèk chanèl sa pou ou menm kapab rete enfòme medam ti mesye. Ann rantre nan kad enfòmasyon konpatriyòt ayisyen nou yo medam ti mesye. Ayisyen ki ta anvi patisipe ebyen nan plan sa e nou konnen ke direktè imigrasyon te fè konnen ke ebyen la yo pwal legalize anpil ayisyen e nou konnen tou ebyen sa pou fèt ki sot pase la ebyen fèt Repiblik Dominikèn ebyen Junta Central ebyen te pwezante ebyen e ayisyen e sou tab la pou yo kapab legalize ebyen anpil ayisyen ki ap travay nan peyi e Repiblik Dominikèn. Ayisyen ki fè konnen ke DG pou mwen menm ki. Ap viv nan peyi Repiblik Dominikèn, mwen pa gen yon estati legal nan peyi Repiblik Dominikèn, mwen genyen paspò, mwen genyen kat elektoral, èske mwen menm mwen ka patisipe ebyen nan plan sa? Ebyen medam ti mesye, e an jou an jou la, bagay yo ap update, bagay yo ap chanje kèk bagay, e nan jou ki sot pase yo, Ayisyen ki genyen patwon yo, Ayisyen ki ki gen patwon k ap travay yo. Ebyen, ou te mèt rantre nan peyi Repiblik Dominikèn ilegal, ebyen la yo te pwomèt ou pou kapab, ebyen, jwenn, ebyen, dokiman sa pou yo te kapab enskri w, ebyen patwon an te kapab enskri w, ebyen nan plan sa. Ebyen la a, ou menm ki rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn ilegal, e ou menm ki rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn ilegal, ou pa t rantre nan peyi Repiblik Dominikèn ilegal, ebyen la a, imigrasyon, lè w rantre nan imigrasyon, ebyen pou moun k ap mande, e si mwen ilegal DG, èske sa p ap yon pwoblèm, ebyen pou mwen menm? Ebyen la, imigrasyon takse ou menm, yo mande e kijan w fè rantre nan peyi e Repiblik Dominikèn. Si ke ou menm ou te mete yon viza pou rantre nan peyi Repiblik Dominikèn, viza sa fin fini sou paspò w, men ou te rantre legal, ebyen sa p ap yon kenn pwoblèm pou ou menm. Men si ke ou pa te gen yon estati legal nan peyi e Repiblik Dominikèn, ou te rantre ilegal, ebyen nan jou kote n ap bay enfòmasyon sa, n ap pataje emisyon sa ansanm avè w, Ebyen la imigrasyon ebyen revele sou sa yo mande ebyen la paske anpil ayisyen la e jwenn patwon ebyen fè ebyen ti kanè sa kap pèmèt pou 1 an paske la e la mano de obra nan peyi Repiblik Dominikèn kòmanse pwan kou yo fè konnen ke yo pa jwenn ayisyen ki pou fè travay yo imigrasyon ka si depòte tout e lè ke wap gade nan Balahon. E kote la, ebyen la, prezidan la, yo ap fon otèl, anpil otèl nan zòn sa a, e y ap rantre branch lanmè ki rantre anndan la, ki pral bay anpil touris, ebyen imigrasyon te pase, kasi depòte tout Ayisyen ki t ap travay, ebyen nan gran konstriksyon sa. Ebyen nou konnen ke travay sa a, se e prezidan rantre pye l nan travay sa tou, paske Leta, ebyen genyen, ebyen dwa nan travay sa k ap fèt, ebyen nan zòn sa a, medam ti mesye. Ebyen la, e moun yo kritike anpil, yo fè konnen Dominiken pa travay konstriksyon, ebyen pou imigrasyon pase nan zòn sa yo, li pa kite yon grenn Ayisyen. Ebyen la, ou konnen ke, ebyen moun yo te chita avèk gouvènman, yo te fè konnen ke fò yo legalize, ebyen Ayisyen ki ap travay yo. Ebyen kounye a, kisa imigrasyon fè? Lè ke ou ale nan kapital Santo Domingo, ebyen nan direksyon jeneral, kote ke, ebyen ou te mèt gen yon patwon ansanm avè w ki pwal ebyen legalize w k ap ba w yon ti yon kanè k ap dire 1 an, ebyen imigrasyon mande kliyan kliyan an, li mande patwon an, ebyen kijan moun sa a fè rantre nan peyi Repiblik Dominikèn, si patwon an pa ka prezante yon pyès ki te pwomèt ou te vini legal, sonje nou di w sa ankò, ou menm ki ap tande videyo sa, nan jou ki te pase yo la, yo pa t poze kenn moun kenn kesyon, sa vle di la, se gwo sous nou genyen, ebyen, gwo sous nou genyen, ebyen, medam ti mesye, imigrasyon, ebyen, update bagay la, si ke ou te rantre ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn, sa ka pwomèt ke ou menm ou pa jwenn, ebyen, dokiman sa. Men si ke ou te gen yon viza sou paspò w, viza sa vin pa fonksyone ankò oubyen li vin espire, ou ka prezante imigrasyon li kote ke ou te rantre nan peyi a ilegalman, ebyen sa pap yon pwoblèm pou ou menm. Pou moun ki nan kanp yo, moun ki nan kanp ki byen lwen nan kanp yo, ki fè konnen ke mwen menm mwen DG, mwen ilegal oubyen viza m espire, mwen pa ka vini, ebyen nan kapital Santo Domingo, mwen pè, ebyen la a DG kijan w kapab ede m ansanm avèk sa? Ebyen zanmi m, mwen menm sèl sa mwen menm mwen ka di w, paske mwen pa kapab ebyen kite biznis mwen pou m kapab ale kote ke ou ye nan kanp lan, paske sa ke n ap fè pou ou a, enfòmasyon ke n ap ba w yo, se yon bagay ki legal, se pa yon bagay ki ilegal ou pral fè anba tab. Ebyen la, malgre mwen gen anpil konpatriyòt mwen ki ekri m, ebyen ki pataje tou enfòmasyon ansanm avè m, ebyen ki mande m DG kijan w kapab ede m, paske bagay yo vrèman konplike nan moman. Se pa yon bagay ki ilegal, nou menm, ou menm ki pa konnen kote pou al fè dokiman sa yo, nou t ap kapab ede w, men sèl sa a, ou t ap kapab pou peye m nòmalman, e mwen menm mwen t ap ka mennen w kote ke pou kapab ebyen fè dokiman sa yo legalman. Lòt gwo pwen n ap manyen nan dosye, ebyen nou konnen Nasyonzini te mande ebyen pou yo kanpe imigrasyon, pa depòte Ayisyen, ebyen voye nan peyi Dayiti ankò, medam di mesye. Ebyen la a, e minis afè etranjè a ki reponn Nasyonzini, li fè konnen ke. Ebyen la a, minis afè etranjè nan peyi Repiblik Dominikèn nan fè konnen ke yo menm y ap sige ebyen depòte, ebyen, Ayisyen ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn. Sa se, ebyen, minis afè etranje a ki fè konnen ke yo menm yo y ap kanpe sou desizyon yo afè koze ke pou Nasyonzini ap vin foure bouch yo nan peyi yo, y ap travay pou depòte, ebyen, tout Ayisyen ki ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn. Li fè konnen ke pa gen kanpe, y ap toujou, ebyen, depòte, ebyen, Ayisyen ki ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn. Pou ou menm ki te fenk tande, ebyen, enfòmasyon m te pataje ansanm avèk nou nan emisyon ke m te pataje sou chanèl Nouvèl Imigran, Tele Nouvèl Imigran, si ke ou te tande m te fè konnen ke Nasyonzini te fè konnen ke pou yo kanpe tout imigrasyon ki ap depòte Ayisyen, ebyen nou konnen ke Repiblik Dominikèn, ebyen yo granmoun tèt yo. Se pa menm jan kon wè Ayiti, ebyen nou jwenn Nasyonzini fè sa l vle Ayiti, e CARICOM fè sa yo vle Ayiti, e ou wè ke la yo pa aksepte e pou kapab enstale, ebyen, Guy Philippe, se yo menm ki pou mete, ebyen, moun pa yo. Repiblik Dominikèn fè konnen ke yo granmoun lakay yo, yo menm yo gen yon estati imigrasyon ki ap travay, ebyen, yo menm yo pap kanpe kenn imigrasyon nan peyi e Repiblik Dominikèn, y ap toujou depòte Ayisyen ki ilegal nan peyi e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye. Nan yon lòt bò, jan ke nou te di w la deja, nan peyi Dayiti la, ebyen la, moun ki gen gwo kòb nan men yo, gwo chabrak ki fin kraze peyi a, nèg sa yo la, yo wè, ebyen, byen yo menase, sa w tande a, ebyen, madanm direktè lapolis, ebyen, nèg yo la kòmanse ap peye 15 mil dola vèt pou yo kapab, ebyen, pran moun yo, ebyen soti Ayiti ansanm avèk yo pou kapab rantre an Repiblik Dominikèn, apre sa pou yo fè lòt peyi yo pral mande azil. Medam di mesye, y ap peye 15 mil dola vèt, epi sa w tande a, Ayiti pa gen lopital, li pa gen anyen mesye, pou nou gen kè, mesye peyi a fini, peyi a pa gen moun ladan ankò, peyi a pa gen sa ki rele, e gen gwo politisyen, nèg ki vle travay pou peyi a vre mesye, pou nou kite kate oligak kowonpi konsa kraze yon peyi, ou t ap gade Ariel Henry ki te fè konnen ke li la pou 2025 pou l fè eleksyon nan peyi Dayiti, ebyen la a nou wè konsa ke li te deside ebyen pou kraze peyi a nèt, sa pa regade nèg sa yo anyen paske y ap fè lajan ansanm avèk entènasyonal la, ebyen sa entènasyonal la di pou yo fè se sa yo menm yo aksepte pou yo fè. Mwen menm kesyon m ap poze pwòp tèt mwen, m ap di pou se mwen menm ki ta va ebyen yon dirijan nan peyi Dayiti, koze pou m ta va pran lòd nan men entènasyonal la. Entènasyonal la t ap di m fè sa, m t ap pran pòz tankou se tande m pa janm tande. Oubyen m te di wi, paske m pa kapab gen menm san ansanm avèk Ayisyen mwen yo, epi pou m ap trayi yo nan eta sa. Se sa m te konn ap di nou, nou menm ki te konn ap leve ebyen gwo chabrak sa yo anlè. Nou pa wè nan ki kawo nou pran, pa gon atis non ki kanpe ansanm ake popilasyon an. Nou wè menm atis yo, tanke pou yo ta va kanpe avèk popilasyon an, yo pito kanpe ebyen nan kan ebyen oligak kowonpi yo, medam ti mesye, se sa, e nou menm wè menm gwo atis, gwo DJ, y ap bay pou Tony Mix, ebyen tout nèg sa yo, yo fè pati oligak kowonpi. Mwen m ap di nou sa, atis nou wè k pa janm ouvè bouch yo nan sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nou chonje lè Jovenel te sou pouvwa kote nèg yo te òganize gwo mach kote ke yo t al mande lè ke w ap pran Izolan, w ap pran Ti Joe Zeni, w ap pran anpil lòt gwo atis nan peyi Dayiti, nèg sa yo ki gen dè milyon Ayisyen ki ap swiv yo e sou entènèt la, epi ou wè nèg sa yo pa deside pou yo kapab e kanpe ansanm ake popilasyon an. Yo t ap mande pou Jovenel ale, ebyen kounye a nou wè nou pran nan yon Ariel Henry ki fè 3 zan sou yon gouvènman, ebyen la e pa gen youn nan oligak sa yo ki di konsa ke sa pa ta dwa fèt. Sa pa ta dwa fèt mesye, epi lè w ap gade nan moman kote m ap pale avèk nou la, moun ap mouri nan peyi Dayiti, epi oligak kowonpi sa yo, y ap peye Repiblik Dominikèn. Lè w ap gade nan kako sa w ap gade la avè m, sa se ebyen e nèg lame dominiken ki desann sou teritwa peyi Dayiti, paske se yon peyi la ki ap dirije, li pa gen kenn moun k ap dirije ladan, peyi a izole, nou wè Guy Philippe la ki vle enstale e pwòp tèt li pou l mennen bak peyi a, ou jwenn CARICOM ki gonfle ak yon bann lòt vye ti peyi tou sal ki. ki ap pase lòd, yo di se pwòp moun pa yo pou yo mete ki pou dirije peyi a. Mwen mesye m ap di si nou pa fè yon fen ansanm avèk e bagay sa a ki ap fèt nan peyi Dayiti sa, nou pa deside pou nou enstale Guy Philippe ebyen sou palè nasyonal ebyen se gade n ap gade, se tande n ap tande nou gen peyi, se tande n ap tande nou te gen Desalin ki t ap goumen pou nou menm, paske sa frape tout Ayisyen. Si ke ou Ayisyen sa pa frape w se paske ou menm ou pa gen san Ayisyen nan tèt ou. Lòt bagay m ap di anvan ke m koupe emisyon sa medam ti mesye, lè ke w ap pran DG lapolis la, gwo vòlè, gwo gang, e nèg sa yo la pa asèpte pou yo enstale Guy Philippe ebyen nan palè nasyonal paske Gwoup polisye sa yo, se pou entènasyonal la y ap travay, se pou Etazini, Kanada, Lafrans, se sa k fè nou wè nan moman la a kote m ap pale ansanm avèk nou, si ke nou wè lapolis vle fè on pote boure sou bandi yo, se paske entènasyonal la di ebyen polis nan peyi Dayiti yo degaje nou, balon an nan pye nou, ebyen se kounye a yo bay lòd pou rive sou bandi yo, paske bandi yo la a, ebyen yo vire djòl zam yo, yo di yo pwal pwente yo, ebyen sou moun ki te ba yo a, ebyen kounye a yo wè 3 mare 4, se sak fè nou tande vire tounen w tande lapolis ap fè konnen ke yo touye ebyen konbyen 2002 sòlda pou Babekyou, yo touye 20 sòlda, se manti, se divizyon ke nèg yo ap mete, yap bay fo bagay, Se pa janm vre. Nèg yo ka touye yon 2 sòlda, 3 sòlda, e poukisa nan kan yo, yo pa janm di konsa me konbe bandi yo keyi pou lapolis. Lapolis nan Ayiti, n ap tande la, lapolis Ayiti se pi gwo gang ki genyen nan mond lan, paske nèg sa yo la y ap travay pou anbasad ameriken. Si nèg sa yo pa t ap travay pou anbasad ameriken, popilasyon an pa te kapab fini konsa. Pou n ap gade, pou nou wè moun ap peye, chak tèt moun ap peye 15 mil dola ameriken, si moun nan gen 3 timoun, ebyen la l gentan peye konbyen kòb li gentan peye la, li gentan peye 45 mil dola vèt, ebyen pou rantre sèl nan peyi e Repiblik Dominikèn, ebyen ou wè nèg yo kraze yon peyi, peyi sa a yo fin kraze l, yo pa bezwen anyen nan peyi sa ankò, ou jwenn oliga kowonpi sa yo mesye, ou jwenn Ariel Henry ki fin ak yon peyi, epi men nan ki kawo nèg yo mete peyi a, nèg yo touye Jovenel Moïse, Epi nèg yo eklate peyi a an poud pou moun pa viv nan peyi sa. Pa bliye kite opinyon paw anba nan kòmantè dim kisa w santi m ta eseye pou m wè fanatik nouvèl imigran yo tape anba nan kòmantè a ebyen nou vle Guy Philippe prezidan peyi dayiti paske si te pa konsa nou kòmanse fè mach la sou rezo sosyo ebyen Guy Philippe pap janm enstale ebyen mèdam ti mesye. Ebyen se sa ke m te vin fè nou konnen e mwen lage n ap kwaze nan yon pwochèn emisyon ankò sou menm chanèl YouTube sa.